sa m kapab di, se ke mwen menm, m toujou gen yon pakèt aktivite, m toujou ale ansanm avèk kamera m pou m al pran imaj, paske sa se yon bagay ki nan mwen. M renmen imaj. Nou la, m renmen imaj depi se yon kote ki genyen yon aktivite, san lajan, ak lajan, m ap prale m pran imaj. Ou konprann? Paske m toujou panse gen moun ki pa nan peyi a, men lòske yo moute sou YouTube, yo toujou renmen konnen kisa k ap pase ann Ayiti. Ou konprann? Epi imaj m pran yo tou, m toujou di si m gen yon pwojè dokimantè ke m ap fè, m kapab toujou itilize menm imaj sa yo. Si gen yon lòt moun ki ap fè yon dokimantè tou, yo ka toujou ale sou paj mwen, yo chwazi de imaj yo itilize nan pwojè yo. Ok. Men pou sa ki gen rapò ansanm avèk eksperyans mwen nan kesyon fèt Sen Jak pou ane sa. E pou m di nou byen, se ke sa rive, premye novanm, m konn ale nan simityè, nan fèt bawon, m al pran imaj, e lè kanaval, m konn al pran imaj, e lè manifestasyon, m konn al pran imaj, men sa rive ke, pou sa ki gen rapò ansanm avèk fèt Sen Jak, se te premye fwa m te gen chans patisipe. Eksperyans lan se, eksperyans lan pa te, bon, eksperyans lan pa te mal. Pa te mal, paske gen kèk bagay m konn tande moun yo ap di yo, men lè m rive, m viv yo, ou konprann? E sa ki te dwòl la, se yon jèn gason, pandan ke m rive, epi misye te sot benyen nan basen an, apre sa, misye di konsa, yo, vin fè yon foto pou mwen menn, pandan m sot benyen la. Kòmsi ka gon jan l ye ki inabityèl. Epi mwen rale kamera, m just m fè foto pou misye. Men sa k pi rèd la, misye pa di m ki kote l ap twouve foto a, kòman l ap twouve foto a. Ou konprann? Men sa rive ke gen anpil moun m te chwazi fè entèvyou ansanm avèk yo, men se pa de fason fòmèl. Paske yo pa te dakò m fikse kamera sou yo. M te jwenn anpil vèsyon. Gen anpil moun ki di m se pa rapò a sa, sa Sen Jak fè pou yo, yo vin benyen. Gen moun ki di m se malad yo malad. Gen moun ki di m tou se chans yo vin chèche. Ou konprann? Gen moun ki di tou se kò a, m kapab di w y ap ranfòse. Sa vle di sa swa movèz èb ap frape yo, ou konprann sa m di w la. Gen moun ki di tou se pou dyaspora kareman yo vini la. Yo vin benyen, vin fè demann yo pou yo gen chans sou yo, pou yo ka twouve dyaspora. Ou konprann? Gen moun pale ansanm avèk yo tou, yo di m se yo te gen pou yo te pati, yo te fè demann yo nan Sen Jak, oke, sa rive mache pou yo, yo vini kounye a, yo vin remèsye, men la yo tou pwofite benyen. Ou konprann? Donk, kèlkefwa, moun yo pa ale konsa. Ou konprann? Gen chak moun ki ale, gen yon rezon m panse. Sa vin rive ke ou wè genyen de moun kòmsi ki vini byen pwòp, epi apre, ou wè moun nan san li pa retire rad li, li just lage kò l nan dlo a. Gen granmoun tou ki vin ansanm avèk timoun, ki benyen timoun yo. E lè m eseye pale ansanm avèk granmoun sa yo, yo di konsa se pwoteksyon, se fòs y ap mete sou timoun sa.